Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan, vin chwazi boul pa w la. Sa depan de ki kote, nan ki peyi wap gade videyo sa, tankou Etazini, Brezil, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn. Enben zanmi m nap gade yè, nou ka di jodi a pou moun kap gade kounye a nou ka di jodi a pou moun kap gade pou demen nou ka di yè zanmi m. Ha tye zanmi m, m te ba w tout verite sou 48, 84 zanmi m pase mwen lè m bay boul zanmi m toujou di w jwe revè w. Se sak fè m mete V a zanmi m. Nou toujou wè m mete V a nou pa konn sa y vle di. V a vle di jwe ak revè. Enben zanmi m, nou wè semèn nan zanmi m fè konbyen jou la m ap ban nou boul nan 2 tiraj zanmi m, sèl nan aswè a pa gen bagay. E zanmi m, analiz sa pa jwe. M te di nou sa. M te di nou gon nouvo analiz m vin avè, li pa jwe. E zanmi m, pral gen bagay toujou. M ap mete lajan nan pòch nou, zanmi m. M ap mete lajan nan pòch nou. Enben zanmi m, pa dekouraje, toujou espere zanmi m. Enben zanmi m, sa m ap di w ankò, ki mo m gen pou m pote pou ou? Toujou pataje chanèl la. Toujou like videyo yo. M kontan jodi a paske nou like videyo yo. Pataje. Pataje pa yon lòt ki pa konnen chanèl la. Pou l ka fè pa l la tou zanmi m. Ou gentan fin fè pa w la. Ebyen si w nouvo sou chanèl la zanmi m, n ap mande pou w abòne apre sa w ap peze bouton notifikasyon pou pa pèdi pwochèn videyo k ap vini yo zanmi m. Enben men pou nou gen kicho pou jodi a ki se 82 23 67 98 epi nou gen yon dezyèm boul ki se 18 12 zanmi m. Enben zanmi m nou gen 98 18 12 zanmi m se 3 boul ki muy fuerte muy caliente. Se mo kòm dabitid zanmi m. M toujou di nou se wozo m ye nou mèt wè m pliye m pap kase. Se slogan chanèl la sa ye. Enben zanmi m, nou gen yon premye pozisyon ki gen 98. 98 zanmi m se yon konbinezon ki muy caliente. Muy fuerte zanmi m. Ki fè m di w muy fuerte zanmi m, nou wè 17 zanmi m, 17 renmèt ou 98. Epi nou jwenn sekans 98 ki se 84. 84, nou ka di 89 98. Paske gen de lè boul yo sot sa k rive. 89 98. Veye l zanmi m. Enben nou gon dezyèm boul ki se 18 zanmi m. Boul sa zanmi m. Demen si Dye vle zanmi m, ranmase l. Ranmase boul sa zanmi m. Paske depi w wè se yon boul m kwè ladan m toujou ban nou yon pil esperyans sou boul sa. Yon pil, sa vle di m toujou ban nou yon pil esplikasyon sou boul sa. Ranmase 18 zanmi m. Kote w wè yo ba w 13 la, 13 se sekans 18, yo ba w 84 ki remèt ou 18, 87 remèt ou 18. Sa vle di 18 la gen tout pwobabilite zanmi m ranmase l. Nou konnen bagay yo se konsa menm si w ka pèdi zanmi m ranmase 18 la. Paske zanmi m pou ka fè yon bon kòb zanmi m pote konbinezon pou w fè bon kòb. Enben nou gen 12 ki son twazyèm konbinezon. 12, 13 remèt ou 12, 55 te remèt ou li pa bay. 70 te remèt ou 12 li pa bay. 76 te bay pi ba w 12 li pa bay li zanmi m. Veye 12. 12 la muy caliente nou wè 17 ki te fè dezyèm lo. 17 remèt ou 12 ankò. 13 remèt ou 12. Veye 12 zanmi m pa kite 12 zanmi m. Pa kite l. Enben nou gen 3 boul ki muy caliente, muy fuerte. 82, 23, 67. Enben nou gen 82 zanmi m. Nou konnen se boul ki vijilan pou mwa boul sa yo ye. 82 poko fè lo. Yo ba w 87 ki se sekans 82. Epi nou jwenn 13 ki remèt ou 82. N ap gade 70 ki te bay lòt jou pa remèt ou 82. 55 pa remèt ou 82. Enben jodi a la 13 bay nan kòlonn 1 ankò zanmi y ap ba w 82 kanmenm. Yo ta dwe ba w li. Menm si 28 fè twazyèm lo nan Florida, men 82 a bèl. Zanmi m. Enben n ap gade maten an tou, m pa bliye di nou, nou bay 20, 20 fè yo ba w 2020 nan Florida a. Enben nou gen 23 zanmi m, 17 remèt ou 23, 23 se imaj 87. Veye 23 zanmi m. Enben nou gen yon twazyèm boul ki se 67, 67 kote l tou veye ak kota 2 7 kole la zanmi m, 2 7 kole, 2 7 kole se 2 boul renmen bay, 67 avèk 72. Si yo pa ba w 67 zanmi m, yo ka ba w 72. Ou konprann? Si yo pa ba w 67, yo ka ba w 72. Mwen pa mete l pou m evite twòp boul. Men si w wè w ka soutni 72 la, soutni l. Paske 2 7 kole se 2 boul renmen renmèt ou. 72, 67 oswa 76. Enben zanmi m, men kèk ti mari mwen pote pou ou zanmi m, ki se 92 pa 12, 82 pa 23, 98 pa 82, 67 pa 12, 18 pa 98, 18 pa 67. Loto 4 nou pa gen lòt ke 82 12, 82 23, 98 82, 67 12, 18 98, epi nou jwenn 18 12 zanmi m. Enben zanmi m, nou ka wè loto 3 w la zanmi m, gon gwo teknik ki jwe. M pa konn si nou wè sa. Gon gwo teknik ki jwe nan loto 3 w zanmi m. M pa konn si nou wè sa. Yo te ba w 184, m vire l, m gen 18 la, m ba w 418. Enben zanmi m nou gen 418, 782. Yo te ba w 987, m vire l, m ba w 798. Gwo teknik zanmi m. Yo gen kèk jou yo pa fè l zanmi m. Ou ka pa atann zanmi m epi yo pote l ba w. Yo pote l pou ou jodi a. Nou gen 467, 712. Ou ka vire l 172 tou, 712, ou ka vire l 172, 423. E mezanmi m, mwen di w sa deja. Mwen di w chanèl la se wozo li ye zanmi m. Se sa k fè nou pa janm nan voye moute, nou pa janm nan fè djòlè. Nou fè bengo, nou fè bengo. Tout moun, sèl nou kriye bengo senpleman, nou pa janm fè djòlè. Paske zafè bòlèt, ou pa fè djòlè nan sa. Zanmi m, paske gen de lè ou frape, gen de lè ou pa frape. Mwen konsa m ye, mwen se nan analiz mwen, mwen kwè. Se sa k fè m toujou di yon moun, depi boul mwen pa bèy nan jodi, ou mèt veye nan demen. Enben nou wè 13, 13 pa te bèy nan jodi, nou te veye nan demen. Enben mèsi dèske w te pote atansyon pou gade videyo sa. Babay, a la pwochèn. Tchao.